Sa gen la, gen la tout fanatik King 509 yo. Jodi a nou pote yon videyo pou ou. Kolonèl nèg plake a k ap esplike kijan l renmen Rutshelle. San pran tan nou pral pase nan videyo a. Fanm ki gen bèl kwis. Mwen menm, m renmen tout fanm mwen menm. Tout fanm m renmen. Non men ou renmen gade kwis yo. Gon bon zanmi w ki di m ke ou renmen fanm ki gen bèl kwis. Non. Kwis jòn. M renmen tout moun. Depi w gen figi m wè m ka frape, m frape mwen menm. Tout moun. Li renmen Rutshelle. Non, Rutshelle e madanm mwen mwen menm. Amò. Non, Rutshelle. Il est fou de Rutshelle. Oui, il est fou de Rutshelle. Ou renmen avè l deja? Oh, dat nou renmen. Nou bo? Non, m renmen avè l, li poko renmen avè m mwen menm. On applaudit, on applaudit la. Yo. Ou konprann? Sa vle di, depi w renmen, depi w renmen bagay la goumen pou li. Menm ke 1 an, 2 zan pase pa bon lè l ap vini kanmenm paske 2 zan lan 4 an e pa konsa m ap vini, ou lè w ap wè m merite w. Ou ka wè tankou m ap fè blag epi tou manti, li pral vin tout bon. Paske lè m te konn ap rap m te di se moun fou m te ye, yo te di se moun fou, m te di se yon chèf jwèt jwèt. Depi w kwè lan rèv ou l ap reyalize. Ou konprann? Depi Rutshelle ka poste m, on lè l ka madanm mwen tout bon vre. Ou konprann? M p ap fè l pase mizè non, m p ap bat li tankou jan Roody te bat li a, jan lòt nèg yo ap maltrete l non, men pou m swen li. Paske m gentan pi jènjan ke nèg sa yo. Lè fanm nan twonpe w pa ba l baton, pale avè l, kite l. M plen fanm tou mwen menm, li twonpe m vole tou, pa gen goumen. Yo, misye move man. Oh non, m tap bal plizyè fòk. Fanm sa m tèlman renmen l, menm nan mizik mwen m konprann m big up li, ou konprann. Li panse pwoblèm m gen avè l, men m renmen l anpil tou. E bò lakay mwen l rete. E bò lakay w li rete, wè. Ou konprann, m renmen l anpil. Men l bloke m men, ou konprann, Rutshelle m renmen l paske m te di nan mizik mwen, eskize m Rutshelle prete m, prete m o o a. But gen de pafwa lè w renmen yon moun, ou wè sa m di w la non, ou pa vin koze avè moun nan non bif li, non commence par la haine. E pa chak nèg ap vin koze, bagay fanm ka bif ou ka gade m. Li bloke w sou Instagram? Wi, wi, paske ban m di w, paske, ok, ok, Rutshelle ta pral wè m pale avè l bagay, l ap di, ah, bagay, gen nèg ki pi gwo bagay, ou konprann, men lè m bif ou, vin gade m, m di non e pa bif m t ap bif ou cheri, men m te renmen w. Enben pale a Rutshelle la, di Rutshelle sa bagay la ye menm. Non, wi, men m renmen l, men m konnen l ap vin sou mwen kanmenm. M ap travay plis cheri, bon m pral jwe Dubaï, ou konprann. Paske m renmen Rutshelle anpil tou, ou konprann. Li ka konprann sa tou, menm ke y ap di Rutshelle, Rutshelle bagay, yon bon fanm ou ye cheri. Ou rèd. Ou menm ke w bloke m toujou renmen w, m al gade w sou yon lòt paj, paske m ap veye w. Kanmenm. M pa pral ka ougan vin mete bagay nan bouch mwen pou m pale pou w swi, pou w krezi non. Bon jènjan, m ap rive. Ou konprann? M ap travay, m gen pou m vin pi bèl tou, gen pi bèl bagay tou, aparans bèl ti machin, ou konprann, byen kanpe, ou konprann, m renmen w tou cheri, atis pa m ou ye tou. M renmen w epi tou m se fan ou. E pou lavi Rutshelle. Konbyen nan nou kap bay kolonèl respè a menm jan avèm? M renmen nèg ki gen kran konsa. Tout se bagay m ta fè. Ou renmen yon fanm ou sipoze avwe l ke w renmen l. Kolonèl anpil respè pou ou bro.